Lapè de Dye avè nou wi. Ke Bondye beni pawòl li. Ke Bondye beni tout moun ki pral tande pawòl sa a. M ap priye ke ya gen bon konprann o non de Jezi de Nazarèt. Sè m, kijan w ye la? Mwen byen wi, apot. Nou pral kontinye lan Apokalips 17 la. M konnen ke Jan te sezi anpil lè l te wè tout san ki t ap koule, jan ke fanm yo te rele jenès la t ap bwè san kretyen yo. Men m ap mande w, èske w gen keksyon anvan nou kòmanse? Non, m pa gen kesyon non. Enben, n ap li vèsè 7. Ok. Men, zanj la di mwen, Poukisa ou sezi konsa? Mwen pral ba ou yon sekrè. Mwen pral fè ou konnen ki sans pou ou bay fanm lan ansanm ak bèt k ap pote l la, bèt ki gen sèt tèt ak 10 kòn lan. Wè, gen yon bèt ki te pot fanm nan. Bèt sa a, se li menm ki antikris. Se li menm tou ki gen sèt tèt. Ki sèt tèt ke l ap pale la? Fòk ou konnen ke nan Danyèl, lè Danyèl te di Mekbeneza ke se li ki tèt lò a, se te Babilòn. Men anvan sa, te gen de lòt anpi. Te gen Siri a, te gen Ejip, apre vin gen Babilòn, apre Babilòn se te Pès, apre Pès se te Grèk, Grèk se senkyèm nan. Apre Grèk vin gen Wòm. Wòm kounye a se de janm nan, epi tou 10 zòtèy yo ki pral yon Wòm refòme. Se sèt tèt sa yo ke li menm li pral pote. E li menm se li menm ki pral uityèm anpi la ke nou pral pale pi devan. Se sekrè sa a ke anj lan te vle Jan konnen. Vès 8. Bèt ou wè a te vivan yon lè, koulye a, li pa vivan ankò. Li gen pou l monte sòti nan gwo twou san fon an. Apre sa, pou li al mouri nèt. Moun ki rete sou latè, ki pa t gen non yo ekri depi lè Bondye t ap kreye tout bagay nan liv ki gen non moun ki gen lavi a, yo pral sezi anpil lè y a wè bèt la, paske li te vivan nan tan lontan. Koulye a, li pa la, men li gen pou l parèt ankò. Wè, la a, l ap pale w de bèt ki gen sèt tèt la avèk 10 kòn nan. Jan m di w la, sèt tèt la, se sèt wa ki te la deja, epi tou, youn te mouri, kounye a l reparèt ankò ki senkyèm nan, se Grèk. Men, li gen 10 kòn. Kiyès ki 10 kòn sa yo? 10 kòn nan, se 10 zòtèy ke Danyèl te moutre lan estati a. Te gen mwatye lan yo se te fè, ki reprezante Wòm, e mwatye lan yo se te tè, ki reprezante lòt pèp yo. Men, ansanm, alafen, yo tout pral remèt Antikris tout fòs yo. Se sa k fè nenpòt moun ke Bondye pa t ekri non w lan liv la depi lan kòmansman, li pral prèske enposib pou ou pou w antre lan wayòm Bondye. Paske moun pral sezi sa bèt sa a pral fè, e gen yon lòt bèt ankò k pral parèt, fo pwofèt la k pral fè de mirak, ki pral fè anpil moun adore estati ke yo di nan Apokalips 13 la. Se sa k fè m pa ta renmen nou ret la, paske bagay yo pral pi difisil chak jou pou sòti lan mansonj ke Satan pral kreye alafen, pou tout moun ka adore pitit pa l la ki Antikris. Vès 9. Se koulye a pou moun fè wè yo gen lespri ak bon konprann. Sèt tèt yo se sèt ti mòn kote fanm lan chita a. Se sèt wa tou yo ye. Wè, sèt tèt sa yo, se la ke fanm nan chita. Anpil moun pa konprann ke tout bagay la, se anba a l kòmanse lan Siri a, lan Ejip, lan Babilòn, lan Grèk, e tout bagay la, se la tou ke l pral fini. gen Tiki, yon peyi ki rele Istanboul, ki gen sèt mòn vrèman vre. E nou konnen Tiki, Apokalips di w konsa, se la fotèy Satan ye. So tout bagay yo se anba a ke yo pral fèt. E nou konnen ke antikris li menm ap sòti lan pèp islamik lan, se yo ki pral fè fen an, se sa k fè Bib la di w yo pral parèt a cheri a lò, nenpòt moun ki pa asepte adore estati a, y ap koupe tèt ou. Se konsa ke bagay la prale, bagay yo pral vin trè, trè, trè difisil anpil pou moun pa pran mak bèt sa a. Verse 10. Senk ladan yo gentan tonbe. Youn ap gouvènen koulye a, dènye a poko vini. Lè l a vini, li p ap la pou lontan. Wè, senk nan yo, kounye a deja pase. Youn ap gouvène. Ki premye senk lan, jan m te di w, se te Siri a, Ejip, Babilòn, Pès, Grèk, se li te senkyèm nan. Sizyèm nan k ap gouvène kounye a se Wòm. Epitou 10 zòtèy la pral yon Wòm revize. Men, uityèm nan se youn nan sèt la. Se senkyèm nan. Se Grèk. Se li menm ki pral parèt alafen, ki pral gouvène lemonn menm jan Alexander te konn fè lè ke li te wa tout zòn nan anba a. Mwen vle w konprann ke antikris se la ke l ap sòti, se sa k fè ke moun ki pa asepte mak li, nimewo l, y ap koupe tèt yo tout. Nou wè depi kounye an, mesye islamik yo, se yon modèl ke yo genyen, moun ki pa vle konvèti an islam, yo koupe tèt ou. So koupe tèt la, se pa yon bagay ke li pral gen yon grann choz pou yo fè, paske se yon bagay y ap fè depi lontan, depi sou Mahamèd, pou jis jodi a, se sa ke y ap fè. Vès 11. Bèt la menm ki te vivan nan tan lontan an, men ki pa la koulye a, se yon uityèm wa. Ou wè? Bèt sa a, se li k ap uityèm wa a. Kontinye. Li fè youn ak sèt premye yo, li pral fini pèdi tèt li nèt. Wi, ou wè, uityèm wa a, se li menm ki pral kontwole tout bagay. Ni sèt wa yo pral ba l tout fòs, ni 10 wa ki pral 10 zòtèy yo nan stati a pral ba l tout fòs tou. E li menm, se Jezikri de Nazarèt ke Dànyèl te di se yon wòch li ye, se li k pral kraze stati a alafen, epitou wayòm pa l pral vini sou tè a pou tout etènite. Verse 12. 10 kòn ou wè yo, se 10 lòt wa ki poko kòmanse gouvènen, men, y ap resevwa pouvwa pou yo gouvènen tankou wa pandan yon ti tan ansanm ak bèt la. Wè, yo menm yo poko la non. Paske sa n ap pale la, se bagay ki pral rive apre anlèvman legliz la. Premye 3 zan edmi an, se lè sa a wa sa yo pral parèt. E antikris li menm, li pral gouvène anba Satan avèk fo pwofèt la pou l fè tout mesye sa yo remèt li tout fòs sou tè a, pou l fè yon sèl relijyon, yon sèl gouvènman, yon sèl lajan, epitou pou yo fè tout moun adore estati a, paske tout moun pral konekte avèk estati a, paske sa antikris vle fè, se chanje ADN nou, pou l met non l anndan l, epitou pou tout moun adore l. Se sa fè Bib la te di lan Apokalips 13, lè w kalkile non ki lan mak la, w ap wè l ba w 666. Bagay yo pral chanje. Sistèm nan pral pran yon lòt etap. Ou ta ka di ke pa gen yon moun ki ka fè anyen sou tè a, ni achte ni vann, si w pa gen mak la sou men dwat ou, o sou fon w. Se konsa ke bagay la pral fini lan dènye 3 zan edmi an. Vès 13. Yo toulè 10 gen menm lide nan tèt yo. Y ap remèt pouvwa yo ak otorite yo bay bèt la. Wè, tout gen menm lide. Ni sèt wa yo, sèt anpi yo, jan m te di w, ni 10 wa yo ki Wòm revize, Bondye fè yo tout gen menm lide pou yo bay antikris tout pouvwa. Se sa Satan vle, Bondye kite l rive, e Bondye gen solisyon pou yo, paske lè Kris tounen, li pral kraze yo tout ansanm, epitou l pral voye tout ale lan yon bagay yo rele lac de feu. Vès 14. Y ap goumen kont Ti Mouton an, men, Ti Mouton an va kraze yo, paske li chèf tout chèf, li wa tout wa. Li va kraze yo avèk moun pa l yo, moun Bondye te rele, moun li te chwazi, moun ki kenbe fèm ak li. Wè, Ti Mouton an pral kraze tout. Ti Mouton sa a reprezante Jezikri, ki chèf dè chèf, ki wa dè wa. Se li menm ki pral parèt avèk 10 000 sen. Se sa ke Jid di, lè l retounen, li pral kraze tout fòs e tout pisans ki sou tè a pou l etabli wayòm pa l devan tout moun. Se espwa sa a ke nou genyen, men nou ta renmen ke ou pa pase lan moman difisil sa yo. Se bi pa m avèk sè m, se pou sa ke Bondye voye nou pou nou esplike w ke jan bagay yo pral difisil. Ou wè ke bagay yo difisil anpil ann Ayiti, men rès mond lan, yo pa genyen l difisil menm jan avèk Ayiti. Imajine w tout mond lan vin vire lan sans Ayiti ye. Se konsa ke bagay la pral ye. Lemonn antye pral a la gè youn a lòt, paske se konsa Satan pral kontwole tout mond lan, se met divizyon tout kote, epitou pou l ka gen kontwòl sou tout relijyon, sou tout gouvènman, sou tout lajan, pou pitit li a ka jwenn adorasyon ke l pral jwenn nan anvan Jezikri vini pou l kraze yo. Sè m, èske w gen kesyon? Non, m pa gen kesyon non. M wè leson an bèl la. Bon, n ap pral kontinye nan pou nou fini chapit 17 la, pa vre? Wi. Li enteresan. M pa ka tann pou nou wè rès la. Wi, rès la pral bèl anpil paske li pral pale de jenès la ki chita e sa k pral rive. Enben, n ap di Bondye mèsi pou mesaj sa a. M ap priye pou tout moun gen bon konprann de tout sa k te pale yo. Si ta gen yon moun ki gen keksyon, yo gen dwa email nou, yo gen dwa chèche kontakte nou. Epi tou, n a wè si n a jwenn repons pou yo pa Lesentespri. Se sa, wi. Ke Bondye beni w, sè m, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.